Depi Fò Libète, ki ekri rezo Telefòn de la Culture Haïtienne, yon pakèt lòt medya ansanm avè nou. Nou tout ansanm. Jodi a la se mwen k ap jere ou se ou k ap jere? Se nou k ap jere dayè. Nou menm Fò Libète, nou konn resevwa moun lakay nou. Epi nou sezi lè nou gen moun ki vin lakay nou pou resevwa yo. Wè, antouka, mèsi anpil pou ospitalite a, mesye. Nou gen DG ministè de la culture la, mwen poze misye yon kesyon pètinan. DG, avan m di w bonswa, èske Desibèl ka fè kanaval sèlman? Bon, premye sa ke nou dwe konprann, Ayiti se le peyi de la culture et de la culture par excellence. Pa egzanp, lòt jou, yon nèg te kwè Aimé Césaire, lè l defini Ayiti, li di un peuple qui souffre, un peuple qui rit, men vrèman ki gen yon ekspresyon ki eksprime santiman atravè la kilti. E pa paske pèp ayisyen Fò Libète pa santi la sa k ap pase nan peyi an, men ke yo te bezwen eksprime revandikasyon yo, yo te bezwen eksprime pwoblèm yo atravè la kilti. Paske lè w pale de Fò Libète, Fò Libète se yon rejyon otman istorik. Paske fò n konnen ke si 10 jou aprè la bataille de Vertières, le 29 novanm 1803, se premye kote ke nou twouve ke twa jenero di ke peyi sa li lib a jamè. Se pa paske nou anvi fete, se paske peyi a pa bon, peyi a chaje pwoblèm, peyi a chaje ak ensekirite, peyi a chaje avèk vyolans, men fò w gade ekspresyon ki genyen an, se de revandikasyon k ap pase pou moun yo di ke yo pa anvi viv nan sitiyasyon ke yo ye. Kote ke ou twouve yon pèp ki di ke li pa dakò vyolans lan. E sa ekspresyon sa ki genyen o nivo de Fò Libète an, se yon ekspresyon yon pèp ki anvi viv, yon pèp ki di ke kèlkeswa sitiyasyon an, fòk ke li menm li leve kanpe. E o nivo de Fò Libète, on a donné l'exemple. Paske sa k pase la a, se 29 novanm 2024, se pou la premyè fwa nou twouve ke dè moun di ke gon bagay ki te pase Fò Libète. Sa ki te pase Fò Libète an, se ke le premye janvye 1804, nou konnen ke Gonayiv, se la ke tout moun konnen ke 37 jenero te parafe l'acte de l'indépendance peyi an. Mais il y a eu une première. La première, c'est que à Fò Libète, se la ke twa jenero te fè yon deklarasyon de lendepandans, yo di peyi sa lib a jamè. Men libète sa, se pa yon libète kote ke nou ta kapab di ki pou Ayiti sèlman, men se pou limanite. Depi lè yo anonse kanaval nasyonal pou Fò Libète, malgre yo anile kanaval la, men sa pa anpeche yo toujou la. Èske se lanmou oubyen se paske DG ministè de la kilti ki koz nou la? Bon, natirèlman sa ki genyen, se ke nou sansib a sa k ap pase nan peyi a, nou sansib a sa k ap pase, pwoblèm ki genyen nan peyi a. Nou konsyan ke peyi a p ap viv, men sa k ap pase la, se yon ekspresyon de yon pèp ki anvi viv. Se yon ekspresyon ki di pa, se yon ekspresyon de yon pèp ki di ke l pa anvi nan ensekirite. Se yon ekspresyon de yon pèp ki anvi viv. Se yon ekspresyon de yon pèp ki di ke fòk ke peyi a redemare. Donk, kòm nan Nò, e nou pa kab di se yon sòt de îlot de liberté, Fò Libète refè sa l te fè 29 novanm 1803 a, li di ke fòk peyi an lib, fòk peyi an konbat vyolans, fòk peyi an konbat ensekirite. E la fè ke ekspresyon ou wè ki ka bay lan, ou wè ke jounen de Fò Libète, kisa ke y ap pwomouvwa, se lib a la libète, e yon gwo fanfabilo e vini ke yo eksprime, konprann, e ou te kab gade Sony atravè imaj yo, kòman ke tout moun Fò Libète t ap chante lib a la libète, t ap chante ke jenès la, bay Sony nou prale. Donk Fò Libète di ke atravè la kilti ke li menm fò peyi an viv. E gade diferan entèvansyon, gade diferans pankat nan kanaval lan. lekspresyon yo. Ou konprann? Moun yo, malgre yo nan kanaval, yo di fòk yo gen pò. Yo di fòk ke Nò a kapab genyen yon ansanm enfrastrikti. Se yon kanaval kolektif yo k ap eksprime dezi yo pou yo vin lib. Fò pa wè ke se pa yon kanaval manbòs ke l ye, se yon kanaval ki trè ekspresif. Pa egzanp, yè, nou te selebre lavi de Franck Etienne, un homme qui a tellement fait pour la culture et dans ce pays. C'est la fête de la culture, c'est la fête de l'art. Ou konprann? Donk sa di ke sa n ap fè Fòlibète an, se yon konkous ke li ye pou ke dirijan yo konprann ke fòk yo travay pou lensekirite, fòk yo travay pou ke peyi an kapab viv nan stabilite, fòk ke peyi an kapab twouve le chemin de la prospérité, le chemin de la stabilité, le chemin pou ke nou kapab genyen des expressions libres, pou ke nou kapab viv pou tout lòt peyi, pou ke pèp sa kapab konnen libète. E Johnson, m konnen ke ou menm, ki nan radyo, ki nan televizyon an menm tan, nan Fòlibète, sa sa di nou ke moun sa yo kapab byen sòti vini la, pa egzanp, DG a di nou la, egzanp, li ki DG kilti, ministè de la kilti, li pale, li eksprime santiman patriyotik li o nivo de listorisite de Fòlibète. Men nou menm kiltirèlman palan, kòman nou te kòman nou te jwe bò isi a? Kanaval la se youn nan mwayen k ap pèmèt pou moun vin vizite vil la. Kanaval se pa sèlman la pi grann fèt popilè, men gon kote kote ekonomik. Pandan moun ap vin fè konesans nan vil la, gen yon lajan k ap pase nan ekonomi an. Pa egzanp la, ou menm ki sòti Etazini ou vin Fòlibète, ou vin ak yon lajan. Pa egzanp, ou peye otèl, ou achte, sa vle di, konsomasyon k ap fèt la. Nou ka sèvi avèk kanaval la, n ap wè bòn imaj vil la. Menm jan kon batay nou kòmanse fè 28, 29 novanm, kote n ap di lemonn antye, se la yo te etidye ak endepandans lan, donk malgre istwa pa vle valide l, malgre yo pa rekonèt li, men n ap batay pou lemonn antye konnen se te a Fòlibète yo te etidye ak endepandans lan. Jodi a, menm jan y ap selebre Gonayiv, yo ka selebre Fòlibète. DG, nou di w mèsi pou lè aksepte. Nou ban nou ti pale vrèman nou trè fyè nan pwogram la, malgre nou gen yon pi medya e k ap tande w, e nou fyè de ou paske ou kwè nan sa k rele lakilti e respè mityèl pou lèzatis, pou lè moun k ap viv nan milye sa, nou ba w respè pou ou. Mèsi anpil, DG. Mèsi, se pa fèt n ap fè, men n ap eksprime kòman ke nou ta renmen viv, kòman ke pèp ayisyen merite, e kòman ke pèp sa a merite yon avni ki pi asire, yon avni ki pi pwospè, yon avni ki pi bèl pou tout timoun yo k ap vini. Mèsi DG. Bon, n ap al pèmèt ou viv sa k ap pase nan ri Sen Vincent nan kad kanaval espesyal nan vil Fòlibète. Sa ka toujou rive nou vin avèk lòt moun sou plato a, men annatandan nou pral pèmèt moun yo viv sa k ap pase nan vil la nan ri Sen Vincent.